Afè baz sa, papa, fò n kraze baz sa, papa. Poukisa n ap kraze baz sa? Oh, ou pa wè fi a pase la, fi a ap gade n kòmsi moun ki pa gen fanmi, menn. Monchè, fi a sou wout li, nou menm nan, e nan relax nou relax, monchè, fò pa fè regle, menn. Monchè, gon bagay pou n fè, menn. Pito nou fè baz la nan lakou nou, nan nou mete la tankou moun k ap mande, menn. Li pa fè sans non, papa. Monchè, ou p ap viv pou moun nan non, papa, fò kontwole w, papa. Ah, monchè, menn. Sa elektrik, e distraksyon nou la, papa. Epi ankò, lè yo la, lè yo fè bri anpil tou, menn. Ah, nou wè nou lib nan baz la, monchè, nou ka relax nou, monchè. Sa pa anyen, non. Monchè, jan m di w la, menn, nèg yo pa vin la, li byen bon baz. Kot Ti Blan? Ti Blan? Lè misye vin la, se tonnè boule sèlman li pete nan baz la. Lòt jou la, gon dam ki pase, li rele m apa, li mande m èske misye pa konn si sèlman egziste. Ah, men, tonnè boule ap tchwe l tou, wi. Ah, tout bagay, tonnè boule, tonnè. Misye anraje, menn. Fò misye kite afè tonnè boule sa, menn. Ah, men frè m nan, baz la e pou li li ye, frè m. Lè l vle, l ap pase kanmenm, ou pa bezwen pè non, nou la. Monchè, ou wè m pa, ou wè m di w nou p ap vin nan baz la, men la gon ti frechè, menn. E m panse fò n toujou vin relax nou. Bon, ou konnen e la pou nou relax nou. Kote nou pral nan bagay nou? Depi nou relax nou la, e la nou pou nou pran ti van nou. Nou pa gen lòt rezon pou nou pral. Kot nèg yo menm? Kot nèg yo? An pa pyès nèg la, depi kilè nou ka pase nan baz? Enben, nèg yo ap monchè. Nou pa gen kote nou prale. N ap relax nou tann nèg yo la menm. Waw man, jodi a ret fwa jodi a fò fò vre nan baz wi man. Pase san baz la m pa ka alèz man. Shit damn. Oh! Sak gen jodi a mezanmi m wè sou solèy solèy la cho konsa mezanmi. Enben, kòm w konnen tout bagay fini nan tan. Tan an fin vre men. Jodi a ou solèy cho konsa. Ka Jan Rena solèy kite djòlè, gad epi l ap meprize wi men. Kòm se kòlèg mwen e baz mwen, yo, m pral ouvè kò m a misye men. Shit damn! Solèy la cho men. Ah, m prale wi Jan. Mwen m pa rete la. Poze w monchè. Po, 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 sa ki la, sa ki la? Yo, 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 yo. Se pa konsa moun ki rantre kò nou la. Monchè, pa fin bay kò la. Ou ap radote. Sa k Jan? Poze, poze. Yo, apa, fè m konnen papa, moman se moman pa w li ye, vil la vil pa w, vil la ye papa. W ap ouvè kò w nan vil la menn. Ki bò sa menn? Ki bò sa? W ap pase nan betiz menn. E gwo nèg, gwo nèg. Ou konn ba, ou konn ba, m konnen konnen an. Non, monchè, ou rete, ou okipe yon lòt sit menn. Ou konn ba. Action, action, action. Baz m poze menn. Kòman madanm nan ye menn? Bon, ou konn bagay, madanm nan fè bèl bèl moun. Bèl moun. Ap ouvè kò l an nou la. Ok, madanm ou. Monchè. Ah, poze w. Mwen kiyès yo poze w. Non, oh, m pa ka bini madanm ou. Mèt beton yo nou la. Ah, monchè. Mwen sèlman. Mwen sa mwen sa ki. Yo, apre, yo. Eh, gwo nèg. Fanm nan mande m pou apa. Non, yo poko konnen m pa. Ah, ou poko vin ase nan koze fanm vin pale menn. Enben, enben, ok, ok, ok. Non, mesye, ou pa ka vin ouvri yon parantèz dekri menn. Baz, baz, mwen sa, baz, baz, se vòlè sa m gen, Jan Rene. Enben, ok, m ap di w. Se youn de rezon tou wè moun pale piti al nan baz. Depi al nan baz, se afè vakabon, afè pale de fi. Baz, baz, bon, baz, e pa konnen m ap vin nan baz. Mwen, on ti grimas ap kwaze m, li di, ou wè, te wè, vin nan, e nan baz la vin nan baz menm. M gentan di misye sa, m gentan di misye apre yo di, m p ap vin nan baz ankò. Baz la, se baz li rele la nou fè tout afè nou la. W ap viv pou moun? Ban m di mesye. W ap viv pou moun, baz. Lè w nan baz, ou sanble a tout moun nèt. Ti kabrit moun nan pa di se ou menm. Konsèy moun nan mouche. Konsèy moun nan pa di se ou menm. E w ap viv afè moun nan, si moun nan ap viv afè w, ou ap viv vag. Ah, mouche. Non, mèsi. Baz nan gran lari a pa bon moun. Moun yo twò lib, mouche. Kite moun yo nan. Fò n jere, fò n jere baz la, mesye. Fò n jere baz gran lari a pa bon moun. Wouyy. Ah. Oh. Li dous, man. Oh. Moun sa yo pa konn afè solèy cho la nan kouzen m konnen kouzen m bon pou sa kouzen m ap defil fwaye l wi bon dlo pou l bay devan l m konnen kouzen m bon pou sa kounya m ta pral kay kouzen m m pap tounen ke m kite yo degaje yo m pa detounen kouzen m papa. Ay Waww Ay. Aprè de jodi a mesye, swa ke nou fè baz la, m al lakay ou, ou al lakay mwen. Men afè evitche nan lari a, nou pap fè l ankò, ok? Sa k pase? Non, twòp moun ap gade la. Twòp moun ki, baz. Menm moun ki pa konn renmen la pase. Bonswa cheri, kòman w ye? Anfòm? Kouzen. Kouz mwen. A m pa wè w. Ah, m atè a kouz mwen. Ou menm m pa wè menm kouz. Ou gen bèl kouz wi. Ou pa bezwen nan sa menn. Sa pa anyen menn. M pa ka felisite moun nan menn. Ou bezwen kouz mwen? Eh, ou lèm kouz mwen. Eh, ou pa bon djòlè. Ou pi pi djòlè kouz ya. Ou pi pi djòlè ou gen bèl kouz. An pa nan kouz mwen, an mwen kouz mwen. Ki mi a kouz mwen ou pase nan lè la kouz mwen? Oh oh, lakay ou m sot la wi kouzen. M pa fè sa fasil kouz, m pa fè sa fasil kouz. Oh oh, epi lakay m soti la, m gentan ap felisite w la wi. Kòman felisite m? Mwen chak jou ou tou felisite m kouz mwen. E pa pou sa kouzen. M tande yon sèl bri lakay ou la, m konn se ou menm k ap fè mèvèy sa a wi. Kòman bri a? M konnen m konte sou ou, m konn se nèg ki bagay ou ye. Oh oh. Kòman E pa de bagay m pa tande lakay ou la, non. Men ki bagay li ye, kouzin mwen, ou tande yon bagay lakay mwen? Mwen, m pa lakay la, dat m la, M konn se nèg cho ye, jan m tande bri sa fè lakay. M konn se ou menm k ap fè tout aksyon sa yo la wi, kouzen. Lakay la mwen, ou te bri sa, kouzin mwen? Bon, m kontan felisite w, jan m di mesye, m konnen bout kouzen m, jan m tande tout bri sa yo anndan kay sa la. Mèsi, kouzin mwen, mèsi, mèsi, kouzin mwen. M ale. Mesye, m ale, mesye, m ap vini, mesye. M ap vini, m ap vini. Sa misye ke? Tèt chaje. Pa gen pwoblèm. An m ta wè sa pou manzèl, m pran pòz zizi l, epi rat pase l pou kouzin m la, kouzin m konn se yon bon fanm li gen nan men l. Wa piten pa w, tout jounen l ap leve nèg sou kouzin m. Depi w wè m te wè tèt fanm sa te twò anlè, kote kouzin m ka jere fanm sa? M ap wè kouzin m, yo pale l twòp pou vye fanm, men li kwè nan fanm li. Enben, sa kouzin mwen di a verite. Jodi a m ap fout touye manzè. Sa w gen la, cheri? M tande hay, sa w gen la? Sa w chèche konsa? M pa konnen moun ki anndan, moun ki anndan. Plim poul la ki avè m, cheri. Kisa? Oh shit! Oh shit!